Kijan nou ye? Jodi a la, mwen pote yon gwo videyo pou nou k ap fè anpil aktyalite sou entènèt la. Gwo nouvèl de Wendy King, Wendy King deside lage yon videyo jodi a a 3 zè boul, ebyen nou wè videyo sa gen anpil moun ki vrèman apresye videyo Wendy King nan. Depi w se chinwa, kòmanse lage yon boul dife oswa mete foumi yo anba kòmantè a pou valide King nan. Wendy itilize yon gwo estrateji. Nou kapab wè mizik sa ki titre Kay Blan, li genyen 2 lòt gwo bout atis sou li ki se BIC avèk Vanessa Désiré. Nou te konnen nan premye EP Wendy te soti a, Vanessa te di li gen yon mizik avèk Wendy, ebyen Wendy te poze l, li pa t al lage bagay yo. Brèf, li te jis ap travay pou l kapab pote yon bon nouvèl pou tout chinwa yo. Ebyen, gwo nouvèl kè tout chinwa yo kontan, anpil moun vrèman apresye mizik sa ki gen kòm tit Kay Blan. Kay Blan se yon gwo bout mizik, jan mwen di n nan la, BIC vrèman byen pase, Vanessa Désiré bay yon estraterès refren sou mizik lan e Wendy King pase swa kou dlo kokoye. Gen anpil atis ki reyaji sou mizik sa Wendy King soti a. Nou gen Tony Mix ki te gentan fè yon pòs, li valide mizik lan, nou gen anpil lòt gwo atis ki valide mizik Wendy King nan. Game HMA la li bezwen lapè, menm jan atis yo dwe pwodwi pou peyi a paske lan moman mizik sa soti a la se mizik sa peyi Dayiti te bezwen paske nou wè gen anpil zak k ap fèt, bandi k ap fè aktyalite nan moman, ebyen Wendy esprime santiman l, sa vle di pou otorite nou yo mete tèt ansanm pou peyi Dayiti ka vanse vè lavan. Mwen menm mwen vrèman apresye sa paske gen anpil atis ki te rete tann ke Wendy King ta pral bif, Wendy King ta pral montre frechè, anpil bagay. Nou wè yon Wendy byen senp, yon Wendy ki trè poze, ebyen sou dènye mizik sa. Bagay yo vrèman bèl, gwo bout bagay, Wendy travay pou tout chinwa li yo. Se konsa sa ye nan videyo a, nou kapab wè Wendy, ebyen Wendy nou te konnen an, Wendy gwosi. Ou konprann? Nou wè Wendy byen anfòm, sa vle di misye poze l kè kal pou l al travay pou tout fanatik li yo. Ebyen, se dezyèm sezon EP a ki pwal soti. Sa vle di, gen bagay. Yon mizik konsa se yon mizik ki pral woule tout kote. E chinwa yo vrèman motive. Nan moman n ap pale a la, se YouTube k ap bese views atis lan paske li panse se obo pou jan chinwa yo debake sou YouTube la. Gwo nouvèl, depi w se chinwa, ebyen se tèt ansanm pou nou mete paske peyi a bezwen sa. Nou pa ka kite peyi a kraze nan moman sila, nou pa kore peyizan nou yo, nou pa envesti nan anyen lakay nou. Fòk otorite yo bay peyi Dayiti yon chans, konsa mwen panse Ayisyen ki nan dyaspora yo, yo pase anpil mizè. Mizik sa a gen anpil reyalite ki kache dèyè l. Sa vle di, lè yon moun Kanada, lè yon moun Lafrans, lè yon Ayisyen ale Latiki, l ale Kore di Nò, Kore di Sid, nou kapab wè ki mizè Ayisyen sa yo ap pase. Se pa sèlman kòb la pou fè. Ebyen, lè w fin fè kòb la, gen yon bagay ki di ou p ap alèz, fò w ka vin Ayiti pou vin pran ti chalè w, pou vin manje pwason avèk lanbi, bwè dlo kokoye, paske nou konnen Ayiti se yon peyi twopikal e se yon bèl peyi k ap gaspiye. Ebyen, Wendy King fè nou pran yon konsyans. Ou konprann? Depi w se Ayisyen, ou pa ka pa renmen mizik sa, paske Wendy degaje anpil bagay nan mizik sila. Li vle fè nou konnen nou sipoze pran konsyans. Nan konsyans lan, sa vle di n ap rive trè lwen. Mwen sezi de travay ke Wendy King pote pou fanatik li yo. Paske gen anpil moun ki t ap veye, yo panse se bif Wendy ta pral bif, li t ap moutre bèl machin, ebyen fwa sa chinwa deside fè yon mizik pou peyi l. Konsa tou, nou genyen plizyè lòt atis ki felisite Wendy, nou gen Roody Roodboy ki felisite l, nou gen Blondy Ferdinand, Blondy Ferdinand li menm ba Wendy yon gwo bout love, Blondy Ferdinand fè konnen ke li pa dòmi pou l ap veye videyo sa. Ebyen, tout fanatik Blondy Ferdinand yo apresye sa atis la di a, li pa dòmi pou l ap veye mizik Wendy King nan. Jan m di n nan, Tony Mix valide l, nou genyen anpil lòt blogè ki pale de sa, mwen apresye sa, lè Wendy King vin nan game lan, nou wè game lan chofe, tout chinwa yo kontan, bagay yo toujou konplike depi King nan parèt nan mouvman. Gen yon pakèt atis, m kapab di, ayisyen, ayisyen frè m sè m yo, laplipa ladan yo, yo pa renmen pwogrè. Paske nou wè Kolonèl Freez, maten an Kolonèl moute live sou Instagram, l ap pale de albòm Baky a. Baky se yon atis ayisyen ki fè anpil travay nan HMI la. Fòk nou apresye Baky, fòk nou apresye Trouble Boy, anpil lòt atis ankò, Fantom papa rap la, fòk nou apresye mesye sa paske travay Fantom fè, gen anpil atis ki p ap janm fè l jiskaske yo mouri. Fòk ou met respè devan non tout atis sa yo. Kolonèl Freez li menm, misye te parèt avèk anpil lajan, anpil 500 goud, l ap fè anpil djòlè sou Instagram, kote l t ap choute sou tout chinwa yo. Lè w se yon atis, Kolonèl Freez, m ap di w sa, pa kite emosyon fè w fè sa w vle. Ebyen, lè ke w fache, w ap pale dwòl konsa, w ap joure atis la, ebyen, anpil moun pral dezapresye w. Paske nou wè Kolonèl avèk yon gwo kòlè, li di se Fantom, se Baky l sipòte, li pa lan ret tann zafè 3 zè, e pa anyen k pral pote, ebyen Kolonèl derespekte Wendy King nan. Lè w s on jèn k ap monte, pito poze w, lè sa ou menm w ap kapab viv. Ou pa bezwen gentan santi ou twò wo nivo pou w ap derespekte yon nèg ke w konnen pèp ayisyen an renmen e yon nèg ki fè anpil travay, ki blow up gras ak entènèt. Ebyen, Wendy blow up san sponsor. Nan moman la nou wè Wendy ak Babankou gen anpil moun ki di yo gen kolaborasyon ansanm. Mwen t ap apresye sa si Babankou ta kore atis sa paske Wendy King travay pou sa. Si yo gen yon kontra l ap vrèman bon. Tout atis an nou met tèt ansanm nou pa bezwen ap egri lòt. Roody Roodboy fè yon bon travay ann apresye l. Kadilak fè l ann apresye l. Wendy King fè l an nou apresye l. Fantom papa rap li fè l an nou apresye l. Zafè divizyon an p ap mennen nou okenn kote. Li lè li tan nan moman n ap sibi gwo kriz sa nan peyi Dayiti, se mizik pou n fè, mizik konsyans pou nou fè moral pèp nou an. Chinwa yo kontan jodi a la, Kaye Blan gen anpil dyaspora ki kontan tande mizik sa, e mizik lan rive sou anpil moun, jan m di n nan mwen menm, mwen vrèman apresye mizik sila. Wendy King ap toujou rete yon gwo bout atis sou latè. Ebyen, jan mwen di n nan, travay Wendy fè, gen anpil atis ki p ap janm ka fè l. Zanmi m, depi w se chinwa, fè kòmantè pa w paske mwen konnen chinwa yo lwayal ansanm avèk King nan. Zanmi m, mwen renmen nou anpil. Moun k ap koute nou Etazini, Lafrans, Kanada, Ayiti, Repiblik Dominikèn, Chili, Brezil, zanmi m yo, mwen renmen nou anpil. M ap di babay tout moun, n a wè nan pwochèn videyo. An nou kontinye pouse King nan. Konsa, l ap vrèman enpòtan menm jan staff Banm Vibe la li menm, li bay patisipasyon pa l pou li ede King nan. An nou pataje videyo a pou l kapab rive pi lwen. Konsa, gen anpil moun ki poko wè videyo a, yo pral dekouvri l. Pataje yon ti bout nan videyo a, kapab yon 20 segond, konsa moun ki poko wè l, y ap wè gwo travay Wendy ap fè, yo prale sou YouTube pou y al gade videyo a. Zanmi m, mwen renmen nou anpil. M ap di babay tout moun, n a wè nan pwochèn videyo.